Mèsi paske nou ban m posiblite m di 2 mo nan kad de operasyon sa. Maten an, nou te enfòme de trè bonè ke Agoni Altenor, ki gen vye non ki rele Salami, ki se chèf gang Gran Fon an, te sur plas avèk ekip li, y ap ransone moun atè lansèy yo, bat yon chofè motosiklèt maten an. Yè pou n di, yè mesye yo, yo bastone moun, moun yo te pote plent nan komisarya, yo te ale nan pakè a. Malerezman, m te tèlman pri, m pa t gentan pale ak moun yo, men moun yo te depoze plent nan komisarya. Ebyen, nou te estime ke lekspedyan pou ke nou te entèvni nan zòn nan. E il arrive ke lè n pral entèvni an, misye te sou barikad, paske misye fè 2 barikad. Youn, lè w ap monte nan mòn pou w sòti pa Pon Sonde pou w rive Gran Fon, yon dezyèm lè w ap sòti Venòt. E kèlkeswa moun ki pase a, w ap peye, si w pa gen kòb y ap bat ou, y ap kraze motosiklèt ou. E lè nou rive nan wout lan, e m pa konnen si misye te gentan okouran ke n ap vini oubyen non, paske yo te enfòme n tou gon machin ki t ap pote machandiz pou li. Nou rive jwenn a bou pòtan n al kwaze avè yo, akote yon machin ki kanpe nan wout lan, e ke misye gen Schneider ki se bra dwat li, ki te gen yon M4 nan men l, epi yo ouvè bal. Ebyen, nan ouvè bal, misye gentan pase nan dèyè machin nan, li menm li pran raje pou li. Bon, li t ap tire anba tout, anba raje a tou, lapolis te riposte, m pa konn sa k pase anba raje a. Men, malerezman, pou Schneider a, ki se bra dwat li, yo enfòme m ke ki sòti nan zòn dèyè moulen, ki al jwenn misye anlè a pou ranfòse l, e ke Schneider a li menm li blese mòtèlman, e se jij de pè k ap konstate kò misye la, e pou le prezan moman. E il arive ke nou rantre, nou entèvni, n al pèkizisyone kay Salami an. Se lakay li nou pral jwenn yon fizi 12 de fabrikasyon atizanal. Nou jwenn yon chajè. Nou pa ekspè, nou pa ka di chajè ki zam li ye, men se yon chajè ki ka pran plis ke 30 katouch. E nou jwenn yon lo katouch, e polisye ki te la yo di nou se katouch ki trè frajil, e lè moun ap tire sou yo, ou pap menm santi si katouch la ap tire, e van pap menm ka devye l. Ebyen, se konsa operasyon pase, e nou apreyande yon ansanm de sispèk, paske li gen yon madanm ki rele Madan Jan, enfòmasyon te toujou ban nou ke madanm sa, se li menm ki kenbe kòb pou li, e kòm de fèt, madanm nan ap vann kote barikad la ye a imedyatman, e gen yon ougan tou, ki la, se yo te yo enfòme, enfòmasyon ban nou, se youn nan manm gang nan, èske se misye pa dezyèm chèf, aprè ke nou te fin arete 2 mesye nou te arete deja ki nan gang nan, e bon, m pa sonje non yo, e ke nou te arete dènyèman. E nan kad operasyon sa, ki mesaj ou voye bay sitou moun ki kontinye ap teworize popilasyon an? Bon, mwen menm nou te klè sou sa, nou di, nòmalman, operasyon, se lapolis ki mennen operasyon, men kòm komisè di gouvènman, mwen m akonpanye lapolis pou n ale sur les lieux, sur place. E nou te toujou di, depi lapolis ap entèvni, nou menm n ap toujou la, e li kesyon pou popilasyon bay enfòmasyon, paske si se pa t enfòmasyon, nou pa t ap ka konnen e deplasman ekip sa a, e nou pa t ap.